Mwen chwazi anonse levanjil. Se pa pou m glorifye tèt mwen, men m twouve ke se yon nesesite, se yon obligasyon, se yon devwa, e ke tout moun ta dwe akonpli. E nou tounen ankò, nou salye nou nan non Jezi. Nou vle di nou, nou vle fè nou konnen ankò e raple nou ke Bondye bon. Bondye fidèl. E Bondye nou an li pa chanje. Li pa chanje, li se menm Bondye ki te la avan an, se li k la kounye a e se li k ap la pou toutan. E jodi ankò nou vle pale nou de yon sijè ki trè enpòtan pou nou menm, nou santi li se yon sijè ki enpòtan anpil e li gen anpil valè pou nou e m kwè ke li gen anpil valè tou pou chak moun ki konprann li. E nou vle pale de sijè sa ki se, e nou jwenn li nan Pwovèb premye, vèsè 7, ki di, La crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Pwovèb 9, vèsè 10 ankò, li di nou, La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Nou kapab konprann sa? Sa vle di se de gwo pwa lou, de bagay lou ke m lonmen la. E nou wè mo krent lan ki gen pou sinonim, e kòm m ta di, pè. E nan bon kreyòl nou di pè. E aksan grav. Wi, kòm si mwen wè yon bagay, mwen pè l. Menm kote m pè l la, m pa vle l kole avè m. M ap avanse pou l pa jwenn mwen. Paske mwen pè l. Ok? Sa se krent. Nou wè, e, est le commencement de la science. Science, nou di la crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Lè yo pale nou de syans, nou kapab wè sa son bagay ki vrèman gwo epi ki lou tou. Pa egzanp, m pran egzanp, ou ale etidye enfòmatik, oubyen ou ale ou etidye enfòmatik biwotik oubyen depanaj enfòmatik, e ou pran yon branch nan enfòmatik la. Men, lè, pa egzanp, yon moun di w li menm l ale, li etidye syans enfòmatik, sètadi ke se tout enfòmatik la, li pran, li kòmsi li pran tout, li fè, li rasanble tout, paske se syans lan l fè. Menm jan lè yon moun di, mwen se, e kòmsi m ta di sa, mwen se, e mwen etidye, e kòmsi ta di, edikasyon, yon nòmalyen, pa egzanp, men se pa menm bagay avèk yon moun ki etidye syans, syans de ledikasyon. Sa vle di, se tout, li kapab vrèman manyen tout branch nan edikasyon an paske li etidye syans lan. E kòmsi se fason sa mwen menm m te kapab konprann li. E wi, paske se yon fason ki laj. E nou wè kote yo di nou la crainte de l'Éternel est le commencement de la science. E la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. E sajès la nou wè se yon, kòm nou ta di sa, nou wè sajès se yon moun ki saj, yon moun kòmsi ki gen bon konprann, yon moun kòmsi nan, e ou ka envite l nan nenpòt diskisyon, li vini, li la pou l mete lapè paske l gen bon konprann, li gen, li konnen kòmsi gen yon bann bagay li kapab vrèman defann san ke l pa bezwen fè yon pil efò paske sajès li, bon konprann li, ke pèmèt ke l kapab retranche kèlkeswa diskisyon ki te kapab rive byen lwen, epi l ka kalme l. Nou wè sa, e yo te pran e Salomon kòm egzanp, e de fanm ki te pèdi pitit yo. Tout moun konnen e Salomon, e se te youn ki te gen anpil sajès, e kote de fanm sa yo, youn te woule sou pitit li, li mouri, lòt la pran l, e sa k mouri la, l mete, li di se papa l la, epi kòman Bondye te itilize Salomon pou l te fè jijman sa, trè senp. Epi se konsa, se sa nou kapab pale de yon moun ki genyen sajès. Sa vle di se de bagay ki lou. Men ki kote nou jwenn yo? Kisa ki sous yo? Se krent de Letènèl. Krentif pou Bondye. Pa egzanp, kapab di, lè w pè Bondye. Men m vle eksplike nou nan ki fason ke nou dwe pè Bondye. Nou pran egzanp Adan avèk Èv nan jaden Edenn nan, ki te fin tonbe nan peche, e aprè yo t ap kouri pou Bondye. Sa se yon egzanp, yo t ap kouri pou Bondye paske yo te pè lè yo tande vwa Bondye, paske yo tonbe nan sa k pa bon, yo kouri, yo pè. Men, mwen vle pale nou jodi a, se pa lè nou fin tonbe nan sa ke Bondye pa t vle nou tonbe a pou nou genyen pè a. Nou kapab toujou pè, wi, lè n fin tonbe. Nou kapab toujou vini pou n mande Bondye padon, nou kapab toujou chire kè nou devan Bondye pou n mande l gras. Men sa ki enpòtan, se pè sa Bondye di nou, kòmsi ou kapab pale kòmsi pè a tou se yon bagay kòmsi w panse k ap vin jwenn ou. Ou konnen l ap vini. Epi, ou pè. Ou gentan ap reflechi, kisa w ap fè pou afwonte l, kòman w ap fè pou ta kouri pou li, kòman w ap fè pou ta evite l pou l pa ta rive sou ou, paske w gentan konnen li se yon danje k ap avanse. Kòmsi m ta konnen gen yon siklòn k ap vini, m ta bò rivyè oubyen bò lanmè, m ap fè tout sa m konnen pou m ka retire kò m bò rivyè a oubyen bò lanmè a pou ke siklòn nan pa atenn mwen. Enben, se menm jan tou, la crainte de l'Éternel la, se fason sa a pou n kapab itilize l kòm yon zam pou n kapab avanse vers le trône, pou n kapab avanse nan prezans Bondye. E sa se Adan e Èv, se aprè yo te kouri, paske yo pa t kapab viv prezans Bondye akoz yo te tonbe nan peche. E sa te rann yo, kòm ta di sa, mouri. Paske Bondye te pwomèt yo sa vre, depi yo te manje fwi a, y ap mouri. N a gentan pale nou kòman nou rejwenn lavi ankò, men nou te mouri vre nan jaden Edenn. Oke, n ap vin sou sijè sa, se yon lòt mesaj li ye. Wi. Enben, se konsa nou dwe genyen, fason nou dwe genyen krentif pou Bondye, n ap ba nou lòt egzanp, se pa menm jan Adan e Èv te fè l la, pou kouri al kache lè w fin fè yon bagay ki pa bon, pou konnen w pa ka vin jwenn Bondye ankò, ou pa ka avanse vin jwenn li ankò, ou pa ka, ou pè prezans li, lè sa a ou kouri e ou pèdi, ou pèdi nèt, si w pa tounen, ou oblije ta fè yon efò pou w ta retounen vin jwenn li paske ou pa kapab gen lavi san li. Ou oblije toujou fè efò pou kouri tounen, men pandansetan, ou te sipoze goumen, sa k enpòtan se goumen avèk sa ke li pa dakò w fè a. Paske sa ki enpòtan, pa gen moun ki ka di yo wè Bondye. Petèt Bondye kapab ban nou kèk vizyon, nou kapab konprann kèk bagay de li, li ka esplike nou, ede nou konprann kèk bagay, men se atravè pawòl li ke li mete kòm yon mach, kòm yon desen devan nou, pou l kapab aprann nou, pou nou konnen l atravè pawòl li. Enben, sa nou bezwen. Li di nan pawòl li, si w renmen mwen, se pou w gade kòmandman m yo. Li di nou ankò nan Egzòd chapitre 20, li di moun ki renmen mwen, mwen, m ap beni li jiska 1000 jenerasyon, men moun ki rayi m tou, sa ankò nou gen pou n tounen, jiska katriyèm jenerasyon. Sa vle di, nou gen tout avantaj nou pou nou renmen Bondye. E sa fè gen anpil moun ki kapab poze kesyon pandan m ap pale la, ap di kèt, bon, la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse, bagay sa yo. Èske moun ki beni yo nan lòt peyi yo, èske yo gen krentif pou Bondye, paske gen anpil nan yo, se, kòm ta di sa, se idòl y ap adore, se lòt bagay, lòt dye y ap adore. Èske yo gen krentif? Kòman yo fè ka fè machin? Kòman yo ka fè entènèt? E nou di Bondye mèsi ankò pou entèlijans ke l te bay moun sa ki te envante YouTube la. O wi, mwen beni non Bondye pou sa, paske vrèman, li ede nou anpil. E wi, gen anpil moun ki kapab ap poze kesyon, kòman yo kapab fè l? Men, nan Egzòd chapitre 20 an, nou kapab wè tou Bondye pale nou de yon benediksyon jenerasyonèl. Menm jan li di, si nou fè sa ki mal, l ap fè nou peye sa jiska katriyèm jenerasyon. Men pa bliye tou, li di nou, si nou fè, si ou renmen m, si ou obeyi m, si ou fè volonte m, m ap beni w jiska 1000 jenerasyon. Gen peyi jiska mentnan k ap fè sa, kòmsi ki ap fè lapli e lebotan kounye a, ki toujou ap, ki vrèman devlope. Men n ap wè kounye a fayit la kòmanse, paske nan kòmansman, gen anpil peyi sa yo ki te gen yon, kòm ta di sa, yon benediksyon jenerasyonèl sou yo, e ki toujou la, paske pawòl Bondye se verite. A vle di, jiska 1000 jenerasyon, a yon jenerasyon, se pa de grenn jou l ye. A vle di, jiska 1000 jenerasyon. A vle di, benediksyon jenerasyonèl sa a, li toujou la. Ou kapab pale de Etazini kounye a ki se yon grann pwisans. Anpil moun ap pale, kòmsi ki ka pèdi oubyen sa y ap di de li, bagay. Men sa ki enpòtan pou nou e tout moun, kwè m, ki ou vle, kit ou pa vle, se sa l ye. Tout moun, rèv yo se rive la. W ap wè tout moun pase nan lòt peyi vre, men se pa sa k enterese yo, se rive Etazini ki se grann pwisans lan. Men, lè n gade, nou kapab wè sa kòm yon egzanp, kote ke Etazini gen yon benediksyon jenerasyonèl sou li. A sa se yon lòt bagay li ye, pase fò n ta fè yon gran rale pou n te ka konprann sa, men wi l genyen l sou li. Gade nan kòb yo pou w wè sa k make. Gade nan kòb yo a pou w wè ki sa k make. Èske yo pa gen yon benediksyon jenerasyonèl? E sa k fè nou menm jodi a nou ka fè efò. Se vre nou pa kapab chanje sa ki pase deja, men nou kapab chanje avni, sa k gen pou vini nou kapab chanje, nou kapab di non, tèl bagay te konsa men m pa aksepte l konsa ankò, nou ka chanje l. E m vle nou konprann vèsè sa a ki se la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. La crainte de l'Éternel est le commencement de la science. Wi, lè w gen krentif pou Bondye, m vle esplike nou, lè w gen krentif pou Bondye kounye a, ou vin ap pap fè sa ke w vle ankò. Ou pap fè sa w vle, men w ap fè sa Bondye vle. W ap eseye fè, pandan w ap eseye fè sa Bondye vle, epi Dye li menm ki son Dye ki omnisyan, l ap toujou vini bò kote ou pou l kapab vrèman aprann ou pou konnen, pou konnen l davantaj. Paske yon moun pa ka vrèman konnen Bondye e kòmsi pale de li san ke se pa li menm ki revele l a ou menm, ki vin fè w konnen kiyès li ye, paske se toujou konsa, Dieu se révèle lui-même. Wi, l ap revele w kiyès li ye, l ap ede w konprann li, l ap ede w konprann kisa w bezwen. E lè w vin konprann sa, ou te kapab mache adwat agoch, ou te kapab fè tout sa ke w ta dwe fè, men lè w vin konnen, ou vin gen yon relasyon sere avèk Bondye, se sa ki kòmansman sajès, se sa ki kòmansman syans, lasyans. Wi. Se sa ki kapab ouvri lespri w, ouvri entèlijans ou pou konnen sa ki byen ak sa ki mal, pou konnen kisa pou fè. Lè sa, se pa ou menm ankò ki pral dirije tèt ou, ki pral dirije lespri ou, e sa fè l di nan pawòl li, e gade pawòl Bondye di, si Letènèl ne bâtit pas la maison, celui qui la bâtit travaille en vain. Si Letènèl ne garde pas la ville, celui qui la garde veille en vain. Enben, lè sa a, ou p ap veye an ven ankò. Ou p ap bati an ven ankò, men w ap bati sa ki kapab itil, sa ki kapab bon, paske sa w ap bati a, l ap pou de bon. Paske se pa ou menm ki pral fòse bati l, men se Bondye li menm k ap itilize w pou ke l bati l. E lè sa, se li k ap bati l, se sa k fè l ap oblije bon. Se sa k fè nou bezwen konprann. Nou bezwen gen krentif pou Bondye. Se vre, sa m ap fè la a, Pèsòn moun pa wè m, men Bondye wè m. M ap travay, m ka fè sa m vle nan travay la paske patwon an pa la. Men se pou m konnen zye Bondye sou mwen. Piske m gen krentif pou Bondye, m ap sèvi patwon an e kòmsi se Bondye m t ap sèvi. E sa k fè, lè w vin ap sèvi Bondye, ou vin kòmsi se patwon an. Ou vin sèvi patwon an kòmsi se Bondye w ap sèvi. Enben, avèk sa, Bondye li menm l ap ede pou l ap ede w pou ke zye patwon an louvri sou ou, enben, pou patwon an kapab vin gen yon rega favorab pou ou, pou l kapab renmen w, epi, se sa k rele bon konprann nan, kounye a, epi se lè sa a, si gen yon pwomosyon pou bay, enben, patwon an ap wè ou merite l, paske w fè sa w ap fè a byen, se pa paske patwon an pa la, m te di wi m ap fè sa, epi. Mwen di non. M ap kite l pou lè l la pou l ka wè m ap fè l. Men m te gentan di wi m ap fè l pou li. Men tan kòb li t ap ban mwen m te aksepte l. Se pa lè l pa la kounye a pou m ap di ti kòb sa twò piti m p ap fè l paske bagay sa yo se pèdi tan. Non, nou pa dwe wè l konsa. Nou bezwen itilize mo vèsè sa nan bon kontèks li pou n kapab vrèman, pou l kapab pote fwi nan lavi nou. Se sa nou bezwen. E nou kapab pran yon egzanp ankò kote mwen renmen egzanp sa. La crainte de l'Eternel, nou pa itilize l menm jan Adan avèk Èv te fè l, se aprè yo te vin kouri pou Bondye paske yo te pè, paske yo te peche. E Sayil, aprè l te fin peche tou, lè li te mare bèt yo dèyè a, paske lè Sayil t ap parèt, l ap rele l, li te yon ti jan kache paske li pa t vle Sayil wè bèt yo. Se aprè li te pè vre, men se aprè li te gentan fè sa l t ap fè a e ki pa bon pou nou. E sa k fè nou bezwen gen krentif pou Bondye se nan tout sa n ap fè. Se vre m ka marye a mari m. Se vre wi. Li ka pa satisfè m, sa m t ap atann de li se pa sa m jwenn. Men piske m konnen akoz krentif mwen gen pou Bondye a, m p ap renmen l paske l se yon bon mari, men m ap renmen l paske li se yon enfant de Dieu, paske Bondye di nou dwe renmen tout moun. Enben sa ap pèmèt ke ou reyisi nan tout sa w ap fè. Se sa la crainte de l'Eternel. Li toujou pote bon fwi pou nou. Nou bezwen gen krentif pou li. Menm jan, egzanp mwen vle ban nou, sa mwen renmen, krentif mwen renmen, se egzanp Chadrak, Mechak e Abèd-Nego. Yo te gen krentif pou Bondye. Yo te di menm si wa a, menm si Bondye yo a pa ta vin delivre yo, men yo p ap mete ajenou devan estati wa a fè fè a. E nou te wè kòman sa te bon pou yo, kòman Bondye te kanpe pou l te defann yo. Èske jodi a si n ap chache yon Chadrak, èske n ap jwenn li? Si n ap chache yon Chadrak, yon Mechak, yon Abèdnego, èske n ap jwenn li? Nou bezwen gen menm tanperaman sa yo. Se pa aprè pou n gen krentif pou Bondye, se pa aprè pou n ap kouri kache. Men se depi kounye a pou n ap kouri pou peche, kouri pou sa Bondye pa vle, kouri pou touye moun, kouri pou jalouzi, kouri pou rankin, kouri pou ipokrizi, kouri pou adiltè, kouri pou bay manti, kouri pou fònikasyon, kouri pou kipid, kouri pou tout sa Bondye pa dakò. Epi lè sa w ap wè glwa Bondye k ap manifeste. Danyèl te gen krentif pou Bondye, malgre yo t ap ba l presyon pou l te kapab vrèman adore estati a, li pa t aksepte l. Men nou te wè nan twou lyon an, li te wè glwa Bondye. E pa bliye, chak lè, chak eprèv ke w pase ak Bondye se yon pwomosyon. Chak eprèv ke w simonte pou la glwa de Dye se yon pwomosyon l ye. Ou menm ki se kretyen k ap tande m la, konn kiyès ou ye nan Bondye. Bondye nou an se menm Bondye k te la yè a, se li k la jodi a. Li pa janm chanje. Menm jan l di nou si nou obeyi l, l ap beni nou jiska 1000 jenerasyon nan Egzòd chapitre 20. Enben li di nou si nou dezobeyi l tou, si nou pa fè volonte l, moun ki pa renmen l, enben l ap rayi l, l ap modi li jiska katriyèm jenerasyon. Enben li pa bay manti pou 1000 jenerasyon an, li pa bay manti tou pou katriyèm jenerasyon an. Sa k te yon eskalye pou m te moute mwen menm lè m t ap mache ak Kris, malgre m t ap fè efò. Men, eskalye m vin moute a, ki pèmèt ke m kapab la kanpe jodi a pou m esplike w kisa Bondye ye, kòman l bon, kòman l mèvèye, se Detewonòm chapitre 28 wi. Se yon trezò wi, Detewonòm chapit 28 wi. Si w fin li Detewonòm 28, ou pa santi gon chanjman k fèt lakay ou, gon transfòmasyon k fèt lakay ou, konnen w pa konprann levanjil. Ou p ap fasil konprann li ankò. Li l wa wè ki pwovizyon k genyen lè w mache avèk Bondye, lè w fè volonte Bondye, lè w viv pou la glwa de Dye. Menm jan gon sèvant ki chante kantik la, li di konsa, mwen vle sispann viv pou mwen. Ou pa bezwen pè non sispann viv pou ou pou w viv pou la glwa de Dye. Ou p ap regrèt non lè w sispann viv pou ou, w ap viv pou Bondye. Bondye li menm li viv pou ou wi. Haa, m pa konn si n konprann. Gade, ou vin jwenn kè papa w. E mwen santi sa pou mwen. Se yon trezò ki kache. E tout moun ta dwe rankontre. Mwen menm pou mwen si yon moun vin sou latè ou fè tout tan w ap viv, tout tan w ap manje, w ap espere, w ap fè tout sa w ta dwe fè, san w pa rejwenn avèk prezans sa a, pou mwen, M pa konnen, m pa konnen, ou pa jwenn anyen, ou pa konn anyen, ou pa kontre anyen. Paske se li ki lavi a, se li ki trezò a, sa son trezò li ye. M konseye nou, viv pou Bondye. Nou pa bezwen viv pou n fè tèt nou plezi. Paske menm lè nou ta, kisa sa ta sèvi yon nonm pou l ta posede lemonn antye epi pou l ta pèdi nanm li? Menm si w ta fè tout tan w ap konstwi, konstwi bèl kay, konstwi bèl pwojè, San Bondye se anven, yo p ap itil ou anyen. Men lè w jwenn prezans Bondye, ou jwenn yon trezò. Yon trezò, yon trezò enkonparab. Yon trezò ke nou pa ka dekri. A, se ou menm sèlman k pou ta fè rankont sa. Men li pa lòt ki mach pou moute, se la crainte pou de Letènèl. Ou bezwen gen krentif pou Bondye. Ou bezwen mete nan tèt ou, kèlkeswa kote m ye a, zye Bondye sou mwen. Èske m ka fè sa? Se sa ki pilye a. Se sa ki baz la. Se sa pou pran kòm baz pou konstwi vi w. Gen krentif pou Bondye. Paske Bondye konnen nou fèb. Li konnen nou pa kapab vre. Gen de tantasyon nou pa ta ka reziste. Men nou pa reziste paske nou gen fòs. Nou pa reziste paske nou kapab vre. Nou pa reziste paske nou pa pè vre. Men nou reziste paske nou konnen se yon devwa li ye, se yon obligasyon pou nou fè volonte Bondye. Se yon obligasyon pou nou fè sa l vle nou fè. E malè a nou si n pa fè sa l mande nou. E lè nou ap fè efò a, Bondye renmen sa. Frè m ak sè m yo, se vre l pa fasil. M konn tande gen moun k ap di sa. O, mwen menm, sa k enpòtan pou mwen se sove. Wi, m bezwen rive. Menm si drapo a pèdi vwal la, sa pa di m anyen. Men sa k enpòtan se kenbe bwa bat, e bwa drapo a. Wi, m kapab konprann sa. Kenbe bwa drapo a. Men poukisa w pa goumen pou kenbe l ak tout vwal la? Sa ka rive pandan w ap goumen an, vwal la sove. Sa ka rive pandan w ap goumen an, vwal la vole. Men, ou pa ka chwazi tou se bwa w vle kenbe. Poukisa w pa goumen pou rive avèk drapo a ak tout vwal la? Dayè, se vwal la k fè valè drapo a. Frè m ak sè m yo, m swete Bondye ouvri lespri nou, ouvri entèlijans nou, ouvri kapasite nou pou n kapab konprann kòman pou nou vrèman avanse vè li menm. E l ap avanse vè nou menm tou, se sa l di nou nan Jak chapitre 4. Avancez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Pandan w ap apwoche de li menm, li menm l ap apwoche bò kote w, l ap kontre avè w, l ap pran men w, l ap avanse avè w, l ap ede w, l ap pote w sou zepòl li. Ou pa bezwen pè bay Bondye konstwi lavi w, frè m ak sè m yo, pèp ayisyen m yo, chak moun ki gen chans tande m la. Nou pa bezwen pè remèt lavi nou pou Bondye konstwi nou. Dayè nou wè moman n ap travèse la. Se yon moman kote tout bagay nou ta di ki fini. Men, Bondye se yon bon konstriktè. Nou pa bezwen pè l, pè ba li konstwi lavi nou. L ap konstwi nou byen. L ap byen fòme nou. L ap byen prepare nou. Mwen menm si w ka tande m jodi a k ap pale, se paske Bondye jwe wòl papa pou mwen. Se paske Bondye pa m nan, li jwe wòl manman pou mwen. Li jwe wòl zanmi pou mwen. Li jwe wòl fanmi pou mwen. Ah, m pa ka esplike grandè Bondye m nan nan lavi m. Si Bondye pa t konn jwe wòl manman, mwen m pa t ap tande m jodi a k ap pale. Paske fòk mwen ta gen yon paran ki pou ta kapab vrèman fè edikasyon m, ki pou ta ede m, di m, men sa pou m fè, men sa pou m pa fè. Men lè w rankontre avèk Bondye Papa nou an, atravè Jezi Kris, notre divin Sauveur, Enben, li fè tout bagay sa yo pou nou. Li ansenye nou, li ban nou konsèy. Gen kote n ta dwe tonbe, l ap di nou non. Ou pa bezwen al la, pitit mwen, w ap tonbe. Li pran bra w, li leve w. On bon papa konsa, nou tout ta dwe fè esperyans avè l. Nou pa gen lòt pwoblèm non. Se pwoblèm prezans Bondye wi. Se paske nou konnen n ka fè tout sa n konnen pou tèt nou wi. Se vre m gen bagay gen moun ou konn di aksepte Kris li di w non gen bagay m bezwen fè fò m fè yo avan. Enben fò w fè yo avan. Se ou k kontwole tan an, se ou k kontwole sikonstans lan. Enben ou konn konbyen jou w rete sou latè sè mwen? Ou konn konbyen jou w rete frè m? Hein? Se konbyen jou w genyen an ou ka konte men ou pa ka konte konbyen w rete. Se sa k fè w pa kab di m ap fè tèl bagay avan. Chemen an li pa lòt. Gon sèl chemen ankò pou antre nan jaden an, pou al jwenn papa w ankò. Paske w te deyò nan jaden Edenn. Pa bliye, ou te pèdi prezans Bondye. Ou te pèdi gras Bondye. Ou te pèdi prezans lan ki te tèlman dous pou ou. Men gen yon lòt fason ankò pou e rantre, pa bliye. Atravè lakwa, Jezi Kris te vèse san l e l te kriye, Tout est accompli! E vwal tanp lan te dechire. E se pandan vwal la dechire, se aprè l rele, Tout est accompli! Avanse non, frè m ak sè m yo. Avanse non, zanmi m yo. Vin pran, aksepte Jezi non pou n kapab jwenn relasyon sa ankò, pou n kapab jwenn lanmou sa ankò, pou n kapab jwenn gade sajès ke nou bezwen pou n konn sa pou n fè, pou n konnen pou kisa n te kreye. Paske si w pa fè sa ou dwe fè a, pou aksepte Jezi Kris kòm Sovè w, pou jwenn lavi sa a ki pap janm fini an, pou rankontre ak Papa w, pou anbrase l ankò, menm jan avèk anfan pwodij ki te pèdi amou papa li, kote l te ale, ale lwen, l ale lwen, l ale lwen, pataje tout, tout byen l te genyen, lè l rive l gaspiye tout sa papa l te ba li paske l te mande byen li pou l ale, pou l al pran plezi l, li pran kont plezi li, li pran kont plezi l vre. Men gon kote l rive, li pa kapab ankò. Li te wont tounen kay paran l. Jodi a kapab gen nan nou k ap tande m la ki tèlman rive lwen, ki wont tounen. Men w pa bezwen pè non. Rad nòs la ap tann ou wi. Pi bèl rad la, menm jan w wè anfan, se sa sa te vle di wi. Lè l te pale nou de anfan pwodij, se Jezi Kris ki t ap pale nou de anfan pwodij la. Enben se menm jan an tou nou menm jodi a. Lè nou tounen vin jwenn Papa nou, se pi bèl rad la l ap mete sou nou, l p ap meprize nou. Ou menm zanmi ap imilye, ou menm fanmi ap imilye, ou menm frè sè ap imilye, ou menm gade chak pawòl ou tande se pawòl k ap blese w. Vin jwenn Bondye non, vin jwenn Papa sa non ki ka ba w pawòl dous nan zòrèy ou, ki ka pale avè w dans un murmure, gade, dou e leje. L ap pale avèk ou dousman, trè dous. Pa gen lanmou non k ka konpare ak lanmou sa m ap pale nou an. Men pa gen lòt fason ki aksepte Kris. Paske se sa k chemen an. Li di nan pawòl li, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Pa gen pèsonn ki ka rive jwenn avèk Papa m si se pa mwen pou pase. Se sa Jezi Kris te di. Nou oblije pase pa chemen sa a pou n kapab jwenn avèk Papa nou. Bondye renmen nou frè m ak sè m yo Bondye renmen nou Bondye renmen nou plis pase nou menm nou renmen tèt nou ou wè jan n ap planifye a plan ou kwè nou wè n ap planifye a sa w wè w ap di gade ou eseye l plizyè fwa anyen pa janm mache a m eseye l vre mwen fè tout sa m te ka fè Bondye gen ki pi gwo plan pou ou wi Ou wè lè w vin jwenn avè l, w ap reyalize tout plan ke w te genyen, tout sa w t ap pwograme, tout sa w t ap di se sa m te vle fè men m pa ka fè l la. Ou pral vin wè sa se pa t pwojè l te ye. Menm jan Jòb te vin rekonèt li pa t konn sa l t ap di, paske lè l te nan tout doulè l, tout soufrans, gon kote rive Jòb akoz fanm, zanmi l yo ki te vini pou ofanse l, li te vin pale lèd. Enben, lè Bondye vini pou l pale ak Jòb, Jòb di, M mande w padon, Senyè, paske m pa t konn sa m, m pa konn sa pou m di, paske m t ap pale nan sa k pa gade m. Gen de bagay ke w ap planifye, se pa afè pa w li ye non. Bondye planifye l deja, wi. Men sa k enpòtan, ou menm fòk ou dakò pou l kondwi w, fòk ou dakò pou l mennen w, fòk ou genyen krentif pou li. Enben, pandan w ap eseye fè sa Bondye vle, epi Bondye li menm, l ap avanse. L ap planifye pou ou. L ap di w, pitit mwen, men sa m vle pou ou. L ap montre w plan ke l gen pou ou. Paske, li di sa wi, li di, mwen rele w, m pa rele w, m p ap rele w pitit mwen, men m ap rele w zanmi m. Paske yon pitit, yon papa, gade si pitit la poko an matirite, li p ap ka esplike l ki plan l gen, ki sa l gen pou l fè. Men piti, zanmi an, bon zanmi an, si l pral fè yon bagay, l ap di, gade, men sa. Men sa m gen pou m fè wi. Se sa Bondye ye pou nou. Se sa Bondye ye pou nou. Se sa l ye. Nou pa bezwen kouri. Nou pa bezwen kouri pou li. Menm lè nou te gentan, menm lè nou, m te pran egzanp Adan e Èv avè nou. Menm lè nou ta nan moman, nou ta nan kondisyon Adan ak Èv. Nou pa bezwen kouri al kache. Paske gon san k koule pou nou deja. Nou mèt vini. Nou pa twò lwen pou Bondye. Kèlkeswa kote w ye a, kèlkeswa nivo ke w gentan rive a, ou pa twò lwen pou Bondye. Kèlkeswa, li di nan pawòl li, là où le péché abonde, là où la grâce de Dieu surabondance. Kote w wè peche a pi plis la, se la gras Bondye ye plis. Ou pa bezwen pè avanse. Jezi ap tann ou. De bra l louvri, l ap tann ou. Avanse vin jwenn li. Kèlkeswa moun ou te ye a, menm si ou ta wè nan sosyete a, ou pa ta vo anyen, tout moun ap meprize w, tout moun voye w jete. Gon moun k ap tann ou pou l ramase w. Gon moun k ap tann ou pou l chanje etikèt ou. Gon moun k ap tann ou pou l chanje idantite w. Gon moun k ap tann ou, men se pou vin jwenn li. Gon mwayen pou sa, gon fason pou sa. W pa bezwen pè avanse. Gon mwayen pou sa. Ou mèt vini. De bra l ouvè. L ap tann ou. L ap tann ou. L ap tann ou. L ap tann ou, frè m. L ap tann ou, sè m. L ap tann ou. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen kouri. Men okontrè avanse. E l ap prepare pi bèl rad la pou ou. Rad ke l renmen plis la pou l kapab onore w. Paske, menm lè w ale lwen l, Li toujou renmen w. Menm lè ou pa konnen l, ou meprize l, ou pa ba l valè, li menm li toujou renmen w. Paske l se yon papa ki gen bon kè, se yon papa ki gen kè sansib. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye louvri lespri nou, entèlijans nou, ban nou sajès, bon konprann, pou n konprann kisa volonte Bondye ye. Se krentif pou pawòl li. Li ban nou mach a swiv la deja. Li ban nou bousòl la deja, ki se la parole de Dieu. Li ban nou l deja. Se la pou n avanse. Se la pou n avanse. Se la pou n avanse. Jiskaske nou wè l fas a fas. E l va di nou, antre bon e fidèl sèvitè, men plas ke m te prepare pou ou. Pa kite pou fè pati moun ke Kris pral di deyò lè chyen m pa konnen w. Men fè pati sa yo ke l pral di antre, bon e fidèl sèvitè, men plas ke m te prepare pou ou. Pa gen anpil tan ankò, tan kout, mwason an mi. Avanse, avanse, pa kite two ta bare w, lè a pa anpil devan w. Ke Bondye fè w gras pou antre, pou antre, pou antre. E pou resevwa plas ou. O non de Jezi. Ke Bondye beni nou. Mwen te kontan pou m te ansanm avèk nou. E m swete se pa yon dènye fwa, n ap toujou kontinye etid nou. Ou va kontinye swiv nou. E sou YouTube, an atandan nou ye, nou poko vire sou los, Facebook tou. E si ou santi mesaj la transfòme ou, oubyen ou santi sa byen, nou dwe kontinye ankò, oubyen èske nou dwe kanpe, fè nou konnen sa pa yon, nan yon kòmantè pou nou kapab konprann e pou nou kapab konnen èske nou dwe kontinye lit la, malgre n ap kontinye kanmenm, nou pa santi sou kè nou ditou pou nou ta retounen an, men kanmenm sa ap fè nou plis plezi, sa ap ankouraje nou si w fè nou santi ke travay la li gen enpòtans pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni lemond. Lapè Bondye avèk nou. Amèn.